Oh, ti dam sa gen non lò, kenbe l ap fè kòb. Jan aplikasyon sa peye byen. Adje, nan lekòl la, li te bon, men gade si paran te ba l ti foto sexy. Bouli non msye alo pap dòmi? Tout lannwit se WhatsApp. M pa sou WhatsApp non mwen. On ti aplikasyon ki dou konsa wi nou lòk. Ah ou pa pral legliz. Ou moun ta manyen rankontre Jezi. Nou lajenès nou fin wè mò. Bon ale banm al bay kèk moso levanjil nan lari a. Bay evanjelize depi se riyèl. Oh, 2 zè di maten ye wi men ou pa wè ki lè ye? Oh, sa m gen de koze lè. Gen lè pou bay levanjil kounye a satan ka manifeste nan tèt ou wi. Kretyen reveye w! Jezi Kris di l ap vini kon vòlè. Menm si lavi tèt anba, pa pè. Noe pa t pè. Abraram pa t pè. Jan Remon pa t pè. Van mèt ap soufle, tanpèt menase. Nou pa pè tanpèt? Apa w ka pè chante a? Mwen li Seyè m ale wi. On lari pyeje konsa menm ou wè lari a pa bon Senyè. Wa padone m wi Seyè m ale. Oh! Kòman w fè rantre la man? M pa tande pòt louvri, kote w pase? Kòman sa kòman m fè rantre a? Granmoun rantre nou rantre, ou pa nan poze granmoun kesyon sa yo. Mezanmi, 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 si se pa t Jezi yo al avè m maten an. Mezanmi ban m rele pas m eksplike sa k ap pase nan lari a. Lapè Bondye kouvri w ak tout fanmi w. Mezanmi pas, ou kwè m preche maten an la? Jan pwèl bare m. Yo bare m devan, yo bare m dèyè. Men m gen lafwa, m fò. Tousuit m on limyè parèt nan syèl la. Pòt syèl la louvri epi gon men ki pran m, li retire m, li mete m chita sou kabann nan. Mwen pa s on chat m te wè w. Gen lè w panse li twò ta pou m kale w. Men kote m kouche m pa wè kenn men vin depoze kenn moun. Sa vle di w fè kòmsi w pa t wè lè men vin depoze m la. Kòman sa sèvitè gen bagay ou pa di m? Bon oke pas mèsi bòn nwi. Mèsi pas sa fini la nou kanpe la. Ou di w pa t wè men ki te vin depoze m nan, a ou wè men k ap bay chaplèt la. Epi guys, si w bezwen nenpòt sèvis iPhone, tcheke WeTouch, Cap Haïtien, Rue 17 D. Epi tou si nou bezwen pwodui 100 pou 100 natirèl, lèt safran pou fè bèl po, ekri Medou Cosmetic. Al retire salopri sa yo nan zòrèy w. Epi mete chat la la. Chat la pa nan sèk a delenkan. Ooh, gade manmi, mede, mede, mede. Ooh, gason m te rive. Ede m pran mwen, ede m pran. Gason, gade gason, gade gason. Mezanmi, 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 gade sa bon, gade sa bon, gade sa. Mezanmi, mezanmi, gade gason, mwen gade, gade ti zanno nan zòrèy, gade ti zanno. Pitan m nan fin jènjan. Oh, epi m pote yon ti kòb pou ou, wi. Ou pote yon ti kòb pou mwen. Vòlè, wi. Bon vòlè, bon vòlè a, wi. Wouch, gade bèl desen nan mapit la, gade ti tatou, gade ti tatou, gade ti tatou. Gade ti tatou, ti zanno nan nen. Wouch! Sanble ekri yon bagay la tou. Nan wi, ya, m make yon bagay la, s on vèsè l ye, s on vèsè. Oh, yon vèsè. Ou wè sa make nan labib. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Mwen fè m anvi ekri yon bagay la wi. Ah, m se ti gaj mwen sèk, manman, gen dlo la? Oh, ban mwen pran dlo pou ou, gason. W ap ka bwè tou de gason m. Oh, no, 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 sachè dlo a pa bon pou mwen. Like, li toxic. Li ka ban m dyare. Ou konprann, li ka ban m dyare. Ou Ayiti? Gen m gen galon dlo la. Paske sachè dlo ap ba w dyare vre. E pa vre. Mesye m fè semèn nan m ap ri. La littérature vient du grec bios, logos. La littérature vient du grec pinios. Nou wè kote nèg yo sot avèk lèlè. Fon ti kite liv la, vini m voye w jwe yon bòlèt pou mwen. 0,5 50 pou 100 goud. Epi marye 0,5 pa 44. Odè a kraze bòlèt la. M ta dwe met yon ti 12 tou. An mèt ale. Tou gade ki boul ki te bay a midi a. Oh. Wouch, men pas, men pas, pas pou pase, wè, nou chita pas. Jodi a m vin yon gwo fidèl, wi. Chita, pas, chita, pas. Ouh, m swaf, ban m dlo m bwè, ban m dlo. Oh, bon, men met vè deyò pou m ba pastè yon dlo. Ou pa bezwen nan kraze kò w, yon gode dlo ap sifi, wi. Men pas men m plen galon dlo la. E pa vre. Se yon kès, wi, m gen nan yon pas. E kòman nou ye menm? Nou la avèk Jezi e bò kote pa w. Dimanch la w fè yon bèl prèch, wi. Oh, bonswa, pas. Oh, ou la gason m. Manmi bòlèt sa di yo pap vann 44 non. De ki bagay bòlèt pit la vin pale m sa lap di m la ki 44. Bon kounya w voye m pran bòlèt ou di m marye 44 pa 05. Mwen k voye w jwe bòlèt. Ou wè tenten. Pas m di konsa al achte on bwat lèt pou mwen lakay moun yo ki fenk marye a. Pit la antre nan bank i jwe bòlèt, i marye boul. Men fi cho. Retire bal la nan vizaj m! Epi gade, gade, l ap gade w nan je l ap fè manti sou ou wi. M voye m jwe bòlèt ou di m tou gade sa k te bay pou midi a. M pa renmen timoun mantè non pas m ap bay kale wi. Pa bay kou konnen se timoun, timoun dezòd. Ou konnen bwat lèt bòlèt yo sanble mezanmi ka twouble. Wi yo sanble vre pas men li pa kap vin fè m repete bagay bòlèt anndan kay sakre a. E ki boul ou te bay? Oh, poukisa w poze kesyon sa pas? Non se jis pa kiryozite, m pa non e pa pou anyen non. E ki boul ou te bay vre? 18, 06, 14. Ou sur se 18 ki fè premye lo, piga se 16 ou wè non. Ou te jwe 16 pas. Eben boul la pa pase pre ti. Non misye dezòd wi fòk ale misye banm bò 500 m nan nan non Jezi. Kontakte Haiti Electronic pou nenpòt sèvis iPhone. Epi guys si nou bezwen fè bèl po, tcheke tou Light Your Americ Service, ekri nan nimewo sa. Oubyen tape www.mytole.com si tout fwa ou ta anvi gon bèl po, on po ki pèch, on po ki lwil, on po swa. DG, ban m otorizasyon tetaj la. On moto m gen wi kòmandan, epi travay m ap travay wi. Ben mwen vòlè m ap vòlè. Bagay ap pèdi nan zòn nan nou de se yon moto. Kòmandan, mwen travay m ap travay wi. Wi, pran afè moun se yon travay wi. Non kòmandan vòlè ladan non. Mèsi wi kòmandan, mèsi kòmandan, bòn nuit. Wè, wè, gade, gade. Ou fè dread. Badman. Fè dread pa vle di badman non kòmandan. Desann, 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 desann machin nan. Tout moun mèt desann machin nan. Ou mèt tou kòmanse banm kèk push up wi atè a. Madanm ou pa tande desann machin nan idantifye w? E moun sa k deyò pa tande w di des. Avan m ta desann tou kòmandan. Non mèt rete wi bon bagay. Eskize wi bon bagay. Ebyen kòmandan banm pran pyès an m desann machin nan m bliye pran pyès an wi. Non ou pa bezwen nan kraze kò w, ou pa bezwen nan kraze kò w non chè madam ou anfòm wi. Okontrè menm banm baw pyès an. Mezanmi bèl djed leve atè a non, mwen k te di w fè tout sa. Mesye m fè semèn nan m ap ri. Kounye w bezwen fè rankont, ou bezwen mennaj. Enben w byen tonbe. Ale kounye a sou App Store oubyen Play Store, Kadi se yon aplikasyon ki pèmèt ou rankontre nouvo zanmi oubyen nouvo mennaj nan menm peyi avè w oubyen nan lòt peyi. Vòlè wi. Bon vòlè, bon vòlè a wi. Ah, banm pran yo. 9 31. E pa vre! Nou pran yo. Mwen nan fè m cho! Anba depi w fè gwo mwen nou cho. Non, w ap cho, w ap cho. M te konn cho tou. Adje Senyè, fòk mwen fè nèf. Mezanmi, ban m wè, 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 ban m wè. 9 31. Tout lòt timoun yo se 1, 2, m pa konn si se DJ yo ye, yo pa t ap swiv. Yo pa t fè mwayèn, yo pa t sou sa, yo pa t sou sa. Wè m fè 9 sa la, sa k fè yo pa mete etwal? Se jwenn yo pa jwenn etwal. Yo chache etwal tout anndan direksyon yo pa ka jwenn etwal. Yo p ap jwenn, yo p ap jwenn. Si se bon lòt timoun yo t ap jwenn. Pou pitanm nan li yo p ap jwenn. Fò m ta gentan rele lekòl la pou yo pa mete w nan tablo donè. Ou konnen moun nan zòn nan mechan. Non, ou pa t oblije rele lekòl la non, manmi. E tout trè wouj sa yo m wè ki pase a? Pou fè mwayèn 9 epi yo ba w tout trè wouj sa yo. Pou trè wouj yo, man, ou konnen bèy yo gen egri nan yo tou, depi w ap fè gwo mwayèn, y ap egri, y ap chèche yon jan pou ba ou. Mezanmi, ban m rele lekòl la. Ou pa t oblije rele lekòl la, man, ah. M mande kòman yon timoun fè fè mwayèn 9 epi li gen tout trè wouj sa yo. Wi, se madam Clairvilus Kwakilanswa. M rele pou Junior Kwakilanswa, ki fè mwayèn 9 31, i gon pakèt trè wouj nan kanè i. Bonsoir madame. Junior Kwakilanswa, ban m verifye pou ou. Se mwayèn 4 31 li fè wi. Kòman? Wi madam, se li menm ki dènye nan klas li an. Ok chè madam. Mèsi chè madam. Jan w fè 4 la tounen w 9 la, konsa men i fè dèyè w tounen w tanbou. Epi deplase devan m. Pita fè m sonje kalo w. Mete pen an la! Bouch a voryen toujou dou. Wi, diri li se tap glout. W ap manje yon chodyè manje nan 6 minit, men w pa fouti fon 6. Epi guys, si nou bezwen siwo ake pwodui pou nou fè gran fès, pwodui pou nou fè gwo dèryè, kontakte. Wi, se pwodui pou fè gwo mwayèn pou achte. Man, ou sonje m te di w gon moun ki nan viran m, m ta pral prezante w li. Men m vin ansanm avè l la wi, m mèt prezante w li, m mèt fè l antre men li deyò a. E pa vre! Enben fè antre va lakay ou wi. Wè, wè, gade, tande, tande, tande. John, John kanpe la. Ka chita non. Enben deplase non, kite m pale ake rasta a non. A sèl mwen? Ah ok. Sa w fè nan lavi? Bon, nan lavi m fè anpil bagay, m vwayaje, m antre Sendomeng deja e m fyè de sa. Imigrasyon pa fè travay vre, yo kite w ap vwayaje konsa. Epi se pa sa w pa fè nan lavi m mande w non, se sa w fè m mande w wi. Ah, epi tou m manyen tou. Ou manyen? Enben fò m ta va retire bagay sa yo la. Non manmi, se pa manyen sa non. Masaj, tankou lè moun malad m ka manyen w, tankou m manyen w. Epi manmi si w swiv byen w ap wè m te chanpyon tou. De fwa. Wi m wè w chanpyon wi, nan manyen. Non manmi, nan foutbòl wi. M jwe byen wi. Bon gon bagay m ka fè ake balon manmi. Balon an ka nan pye w la m ale avè l san w pa wè. M ta swete w pa fè menm bagay la ka fè m anndan kay la. Dayè m pa gen balon anndan. M pa renmen sa w di a non manmi, mwen de foutbòl m ap pale. Oh! Enben manmi, m ta renmen wè ti piton la. Enben afè a moun ou vin manje anndan ti gason ale lakay w tande. Oh, e kòman chat sa ap rele konsa, nou pa bay manje? Mi, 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 e achte salami. Gason m nan gen ji la, pou si w vle desann bonbon an. Ou Ayiti? Dat m pa tande konpè an, banm gentan voye yon vos sou whatsapp pou konpè. Alo? Ah, John, monchè. Mon konpè kòman nou ye la? E timoun yo? Bon timoun an yo la, y ap bay pwoblèm. Tout jounen se ekran. Mwen konpè m pale twòp, m p ap di ankò. E fò yo di m pa anyen vle fè avè l. Oh, epi men gentan jwenn mesaj la jis reponn mwen. Modèl telefòn sa yo menm. Bon Jezi, telefòn nan gate. Si w pa t ap etidye, m t ap tou fè w moute lavil la e ranje. Bon, kite liv la, ranje pou mwen. Non, ou pa oblije ranje l deyò, non. W ap jis ban m kòb la, m ap achte pyès yo. Apre sa, m ap ranje l pou ou. Ban kòb la tout telefòn nan. Sa ta sipoze ka achte pyès yo wi. M renmen telefòn nan wi, mwen m gentan jere tout bagay nèt. Ban m eseye li yon voice pou wè. Mwen la, kòman moun yo ye? E moun andeyò yo, kòman yo ye? Epi fò nan ranje telefòn. M ka janm tande vwa klè kounya. Tankou vwa a vin pi klè wi. Ki moun ki konn ranje aparèy konsa vwazin? On gason wi kòmè ki fò nan manevre aparèy konsa. Tout sa k gate l ap ranje. Eben vwazin menm gen pa m nan la m gen youn la k ap ban m pwoblèm. Eben ou pa ka fè gason lan gade l pou mwen? Aww. Kote gason m nan? Ou konnen w fò nan ranje bagay sa yo, kon sa w konnen m fè? M fè afich, m mete sou kay la epi yo gentan pote bagay. Radyo sa li se fò i manke jwe fò yo di pou fè jwe fò. E m konnen w ka fè jwe fò. Ay, ay, ay! Wa Ayiti! Mete l anlè, mete l anlè. Eh, la maji itilize li pa li bay vag non.